Okap yo ap vin pou ou. Non, men moun Okap yo ap bay tèt yo manti. Ou al Okap, Okap se salte mentnan. Nou se Okap nou soti la, Okap se yon vil ki sal, ki pa pwòp. Se pou sa m di w m konprann tantativ ke Leta ap fè pou l eseye mete lòd la. Lòd nan dezòd. C'est une bonne chose. Men Okap, moun Okap pa gen okenn mwayen pou bat lestomak. Moun Okap ap bat lestomak yo pou istwa yo, pou pase yo, pa pou jodi a. Pa pou jodi a. Se vre ke si w al dans le sud, w ap jwenn de bèl kote pou gade. Jakmèl. Tu vois, w ap jwenn de bèl kote, men gen trè peu de kote ki gen yon antretyen, si w vle, sou yon baz regilye. E kote sa yo tou pa gen pouvwa dakèy. Se kòmsi m ta di w de bèl zòn tankou lan kot sid la, ou pral de kote tankou Pòtapiman, se mèveye. Men se pa de kote ki gen chèn dotèl, se pa de kote si 100 moun debake Pòtapiman yo lan kouri wi. Si 100 moun debake Pòtapiman yo lan kouri. Pa gen otèl pou resevwa menm 50 moun. Èske w konprann? Bon, sa m di a la, m spekile un peu, men gen de moun tankou Valéry Numa, nou voye yon kout chapo pou li, nou wè ki menm agrandi espas li a, tu vois, k ap fè de bèl bagay dans le sud, men se pa sifizan. Yeah, that's not enough. Tu te rends compte que la République dominicaine, 2025 lan, se pi grann destinasyon touristik Karayib la, wi. Of course. Men m panse si chak moun, m panse si chak moun te fè pati pa yo, ok, mind your business, fè pati pa w la, nou te ka kòmanse wè chanjman. Paske reyalite a, se ke, tankou mwen menm, mwen ekri liv timoun. Si m chanje yon vi yon timoun, kote li pa t renmen li liv, kounye a l vin renmen li liv, I'm happy. I've made a change. M panse ke defwa nou panse ke the change should be a, kijan yo di mo a, gon mo pou li, wi. But it should be instantly. It's like boom, bam. Se kòmsi w al nan gym, w al fè egzèsis, premye jou a, ou fè 100 sit-ups, demen si Dye vle, w ap gade vant ou nan. Chanjman pa ka fèt enstantaneman. Yeah. Se yon pwogresyon. And you need to have a plan. Ayiti pa janm gon plan. Haiti lives, bon, mwen m pa menm ka di day to day, minute to minute. Ok, mwen konn pwoblèm m gen avèk ou lan tout sa w ap di yo la ki vre. Pa egzanp, lè m ap pale de liv ou a, m pale anpil de liv ou a, m renmen demach la. E tout sa ki gen rapò a edikasyon pou timoun, m panse se yon bagay ki merite aplodi, tankou nou kapab aplodi pwojè Jacques Cadet a. Èske w konprann? Li Ayiti, e Okap, òfelina, ede timoun, e gen de lòt pwojè tou. Gen de lòt pwojè, e m kwè gen yon pwojè lan Miami an la ki ouvri de lekòl pou timoun, bagay klinik, se byen. E men, aksyon izole a pa ka sove nou. Se sa k trè enpòtan. Sa vle di ke ou fè yon, mwen menm m te gen dwa tonbe site de twa ti bagay m fè tou. Men l pa sifizan. W ap jwenn anpil moun ki a tit pèsonèl ki fè de bagay. Tankou jan m di w li an, lè m ale lan Plato Santral la, m wè anpil bèl bagay, m wè anpil bèl pwojè. M wè fèm agrikòl, m wè de bèl pwojè k ap fèt. Men toutotan ke nou, sitou o nivo de la dyaspora, nou pa reyisi antann nou sou yon bagay. Collectively. Yeah. Pou nou gen yon panse kolektiv, pou nou gen menm diskou, pou nou antann nou, men sa n pral fè ann Ayiti. Paske mwa, je pense que c'est important. Enben sa e pi gwo pwoblèm nou genyen. Enben fò n rezoud li. Bon, mwen menm, e sa fè m di konsa. Fò n rezoud li. Wi, men nan tan n ap fè pou nou jwenn solisyon sa, si chak moun si l ka fè ti sa y ap fè l la, fè l until. Wi, men se byen. You know, don't stop. Yes, se sa m di w, men se pou sa m di w ke nan faz nou rive a la, Tiko, fò n jwenn fòmil la. Fò n jwenn fòmil majik e m p ap preche dans le désert ki pèmèt nou mete tèt nou ansanm. Mwen kwè ke pa egzanp gen anpil jèn ki sou rezo a, fò yo ka mete tèt yo ansanm pou yon kòz. Nan tout domèn. M rete kwè ke fò gen yon priz de konsyans, si m ka rele l konsa, o nivo de sektè atistik la. Kote ke nèg yo ta bliye tout sa k divize yo e ke yo, sa pa vle di yo pral zanmi, men yo tout antann yo sou yon koz ki rele Ayiti. Lè m panse ke nou gen plizyè mesaj k ap soti de patou otou de Ayiti, mwen m panse ke nou ka degaje yon solisyon, nou menm ki andeyò peyi a la. Paske, avan nou resevwa envite a ke y ap fè m siy, yo di m ki rive la, li enpòtan pou m di ke pa gen, gen trè pe de moun jodi a ki pa gen pwoblèm. Gen de djaz la ki an grann difikilte pa rapò a sitiyasyon. Retou yo an Ayiti se yon pasaj prèske oblije. Fò yo rezoud pwoblèm yo. E de gwo djaz ki lan sitiyasyon sa la. Wi, men m panse tou, but ou wè, m vin gon pwoblèm a sa. Gen de atis ki bloke la ki pa ka deplase. M vin gon pwoblèm a sa. Ki pwoblèm mwen gen avè l? Gen atis ki kòmanse pale la, wi se vre. Men ou konn poukisa y ap pale? Paske y ap defann pòch yo. Men si pa t gen pwoblèm to fill up their pockets, they would not speak. Eh, men se rezon ban m, wi, m dakò avè w. Men se sa m di w ke Fò nou rive yon kote ke gon pozisyon de kominote atistik la. E pa sèlman yon pozisyon, yon angajman de kominote atistik la. Ban m di w, e m te New York. Depi w pale pawòl sa, atis yo fache avè w. Bon, mwen menm yo pral fache avè m, wi. M te New York. E m t ap pale avèk Gardy. Gardy di yon bagay ki ki touche m, ki fwape m, paske lè l di l la, se avè m tou li t ap pale. Li di, ou konn youn nan pi gwo pwoblèm nou? Li di, Ayisyen renmen Ayiti, men Ayisyen pa renmen Ayisyen parèy yo. Wou! Nou renmen peyi a. Nou renmen sa, you know, sa l pwodui. Men nou pa renmen Ayisyen parèy nou. E lè nou kòmanse renmen Ayisyen parèy nou, pral vrèman gen chanjman. And I, it touched me. Mwen pou le prezan moman, an majorite, m panse ke sèjousi, Ayisyen pa renmen Ayiti. Ayisyen pa, anpil Ayisyen, m pa ka di, paske gen de moun ki pasyone, ki malad. E m rete kwè ke gen de moun ki pasyone tou de Ayisyen. Mwen menm, m pa dakò. Bon, e pa tout, non. M p ap jeneralize. Se klè, m konnen ke ou pa jeneralize. Men m panse ke, se rezon m ba w, m panse ke gon kote ke, gon lanmou pou peyi a ki pa egziste ankò. Gon lanmou pou peyi a ki pa egziste ankò. Men poukisa w panse li pa egziste ankò? Se paske moun yo bouke? Paske si w renmen yon bagay, ou reyalize in due time, that love is not reciprocated. Ou pa jwenn lanmou sa in return. You get tired. Pa gen sa lan peyi. Jan nèg ameriken an di a, se pa sa peyi a ap fè pou ou ki konte, se sa w ap fè pou peyi a. Nou pa gen panse sa. Wi, men. Sa dezyèm bagay tou ki enpòtan tou pou nou konprann, se ke jan pou peyi a ye a, se wòl nou kòm sitwayen. Se nou menm ki pou mete l jan nou vle l ye a. How can you love, how, okay, how can you love something that does not love itself? How can you love someone that does not love themselves? How can you trust someone that does not trust themselves? Diskou w la, li bay enpresyon yon moun ki pa ayisyen. Se la m ye avèk ou. Paske sitiyasyon Ayiti ye a, se moun ki mete l nan sitiyasyon sa a. Se moun ki pou retire l. Il faut que nou retire kò n lan po spektatè a k ap tann yo ranje l pou nou, pou nou konprann ke gen konba. Konba a gen tout bagay ladan l. Konba a gen mouri ladan l tou wi. Of course. Li gen tout bagay ladan l. It needs to be a revolution that's gonna be televised. But the reality of it is, until, okay, dyaspora yo pa wè nou kòm just send us money, resources, this, that, and they see us more kote collectively nou fè pati, you know, de peyi a, de desizyon k ap fèt yo, and all of that, it's gonna be hard to find change. Se kòmsi son dyaspora son ATM li ye, chak lè ou vini, klik klik, ou foure kat ou, ou pran sa w bezwen, aprè ou vire do. No. Men se sa menm sa m di w, m konprann sa w vle di a, men tout sa w renmen w goumen pou li. Dezyèmman, mwen menm, dyaspora Ayiti a, fò m di w ke mwen menm, mwen gen yon lekti de li tou, ki ka fè deba. Dyaspora Ayiti a, pou mwen menm, pa envesti Ayiti. Dyaspora Ayiti a envesti nan fanmi l. Sa vle di ke gen yon responsablite nòmalman, nèg la Ozetazini, fò w voye kòb pou pitit ou ki Ayiti, fò w voye kòb pou madanm ou, fò w voye kòb pou fanmi w. M pa dakò, m pa fin dakò a sa. An majorite, se sa l'investissement de la diaspora en Haïti. Dyaspora pa gen okenn pwojè kolektif jisteman pou Ayiti. Si w ap pran dyaspora dominiken an, yo gen yon pakèt pwojè kolektif, yo gen chèn dotèl, yo gen bagay lekòl, yo gen inivèsite, yo gen dis, yo gen dat. Dyaspora Ayiti a, retire de twa nèg ki fè de twa klinik, men nou pa gen okenn pwojè kolektif. Men kounye an, èske dyaspora a, paske mwen m pral di nou, lè n ap pale de dyaspora, yon mosyon tou kout. Nou, Ayisyen, jeneralman okipe fanmi l. Nou wè, kòmsi m ta di w, moun ki Miami, New York, Kanada, an Frans k ap voye kòb Ayiti, paske la dyaspora se pa sèlman Lèzetazini, moun Ozetazini gen tandans bat lestomak yo tankou se sèl yo, a konsène Ayisyen an Frans, li konsène Ayisyen Kanada, li konsène Ayisyen toupatou. Men fò n pa bliye Ayisyen ki Ayiti yo k ap okipe de fanmi Ozetazini tou. Yo anpil tou. Yo anpil de abitan andeyò Hinche k ap voye timoun nan inivèsite Sendomeng, k ap peye lajan, k ap voye timoun Chili. Mwen menm m fè yon tan ki trè long lan vi m, kote ke m de Ayiti etan ke m ap jere timoun Ozetazini. Sa vle di l'inverse est tout aussi valable. Donk mwen menm mwen pa ka di se yon envestisman de la diaspora lè w ap okipe pitit ou, lè w ap okipe fanm ou. Ok, so Paske lajan k ap antre an Ayiti a se sitou lan sa l antre. So then, Nèg ap voye kòb pou, se pa, ou konprann, il faut que n klè sou sa. Ok, so then that's why. Vas-y. Se sa k fè tou, blan yo, ou pa ka fin rayi yo or just pa vle yo nan peyi w. Because reyalite a se sa, m pral di w li kounye a, paske mwen fè anpil, m te konn fè anpil philanthropy work, al Ayiti, you know, al bay manje, al sesi, al sela, se lòt bò. E But, lè nou fè l yo, well, although mwen te konn voye al bay jwèt Ayiti chak desanm, but outside of that, m p ap bay manti, anpil fwa, lè m pran trip sa yo m al Ayiti, se paske there was a natural disaster. Ou konprann? Si gon on tranbleman de tè, a hurricane, you know, a storm, then tout Ayiti, tout Ayisyen vle mete tèt yo ansanm pou y al Ayiti, yo fè 2, 3 jou, yo fè yon semèn pou y ap sesi sela. But let me tell you, the NGOs that are run by white people, m pa di yo pa fè kòb sou tèt nou non, absolutely, paske m konn nan vòl avè NGO, yo nan first class, y ap manje tout bagay, apre mwen menm se jis nan, jis dèyè a, bò kote twalèt la, dèyè a, kote y ap frape pòt la, m ap pran move sant, bagay sa yo. But, yo nan peyi a 365 days.